Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, byenveni nan videyo sa ke mwen pote pou nou, kote nou pral pale de platfòm pou komès dropshipping nou an. Poukisa li enpòtan pou nou pale de sa? Paske, anfèt, mwen fè an sòt ke, mwen pa, se vre ke mwen ti jan elaji kad la pou fè an sòt ke ou gon bòn konesans pou le fè ke ou deside fè biznis sa, pou ka vrèman gon konesans de inivè, wè sa m di w lan, biznis sa, e konprann un petit peu kisa ki otou de biznis sa, kòmsi pou pa sèlman rete nan bagay byen presi, nan sans kòmsi pou pa panse ke son sèl bagay ki egziste. Poutèt sa, kòmsi m eseye montre nou un petit peu anviwònman biznis lan, e osi ba nou sa yo rele de chwa. Èske w wè sa m di nou? Menm lè kòmsi m gen dwa yon ti jan konseye nou ale nan yon direksyon, men omwen nou konnen lòt direksyon yo egziste. Èske w wè sa m di nou an? Si toutfwa, pa egzanp, alavni nou vin bezwen evolye pou nou konnen egzakteman nan ki direksyon nou vle pati. Èske w wè sa m di nou an? Se pou sa li enpòtan nou wè tout premyè videyo entwo ke nou fè pa rapò a biznis dropshipping nan, tou sa, ok? Mentnan, poukisa kòmsi videyo sa la, li enpòtan? Pou ka okouran de kisa platfòm yo ye e ki enpòtans platfòm yo genyen, ok? E ki tip de platfòm ki egziste osi. Men dabò nou pral pati sou kisa platfòm, yon platfòm e-commerce ye. Yon platfòm e-commerce se yon web teknoloji, sa vle di se yon web aplikasyon ki pèmèt ke ou bati yon boutik, pa sèlman bati yon, se pa bati yon sit entènèt, men ki pèmèt ou bati yon boutik pou ka achte e vann pwodui sou li. Platfòm yo osi pèmèt ke ou jere boutik lan pa rapò a pwodui yo, pa rapò a kliyan yo, pa rapò a livrezon pwodui an, e pa rapò a peyman osi, ke se swa ou menm k ap peye pou abònman platfòm nan, ou ke se swa pou resevwa lajan lè kliyan yo deside kòmande nan boutik ou a. Platfòm yo osi pèmèt ke w jere sa yo rele politik maketing biznis ou a. Èske w wè sa m di w lan? Si n pran egzanp Shopify, li gen yon opsyon ki entegre nan platfòm nan ki pèmèt ke w kreye de kanpay de piblisite depi Shopify. Men se pa sèlman nan sans sa li pèmèt ke w jere tout ce qui est stratégie marketing, paske Shopify li entegre Facebook, li entegre Instagram, li entegre Messenger, li entegre eBay, depandaman de nan ki peyi ke w ap viv, nan ki peyi ke w plase boutik ou an. Donk li pèmèt, li ba w aksè a de kano de vant e osi ki son de kano de marketing, de politik marketing, de stratégie marketing osi. Li pèmèt jisteman ke w jere tout ce qui est publicité, sètadi nòmalman lè w fin kreye piblisite a e ke w kreye yon lyen pou fè an sòt ke kliyan klike sou lyen an vin nan boutik lan, ebyen tou sa se paske platfòm nan li sipòte jan de aktivite sa yo. Li pèmèt osi ke defwa ou fè des analiz sou kòman biznis ou ap mache, ke se swa pa rapò a kontabilite, pa rapò a fiskalite. Nou wè sa, nou pral wè sa nan videyo Shopify yo, ok? Donk li pèmèt ou jere tout sa, e li pèmèt ou jere yon pakèt lòt bagay ankò pa rapò avèk biznis e-commerce ou an. Mentnan, nou liste la kèlke platfòm ke anpil moun petèt konnen e gen ladan ke moun ap itilize, men nan kad pa nou an, nou tout konnen ke nou plis met aksan sou Shopify. Men avan tou, fòk ou okouran de lòt platfòm ki gen yo. Gen BigCommerce, gen Shopify, gen 3dcart, gen WooCommerce, gen Volusion, gen PrestaShop, gen GrooveCart, gen Weebly, gen Squarespace, gen Magento, Wix, and Commerce HQ. Alò, BigCommerce, gen ladan yo la mwen soulinye, se, m pa soulinye BigCommerce, men BigCommerce m te sipoze soulinye li. Gen BigCommerce, gen WooCommerce, gen PrestaShop, gen Magento. Sa se de platfòm ki, m pa ka di ki te, wè, ki te un peu la avan Shopify, èske w wè sa m di w lan, e ki, pa egzanp, tout, laplipa de gwo mastodont, èske w wè sa m di w lan, pa egzanp, lè w pran Sephora, yon pakèt lòt gwo, gwo mastodont, jeneralman se sou jan de platfòm sa yo te ye, sou PrestaShop, sitou PrestaShop e Magento. Ok, lè pa egzanp moun tankou nou, wè sa m di w lan, ki pa gen anpil mwayen finansye te bezwen fè boutik, jeneralman nou te konn itilize WooCommerce avèk WordPress. Èske w wè sa m di w lan? Aprè Shopify vin rantre nan jwèt lan, vin fè ke pou moun tankou nou ki pa konn kode, ki pa konn kreye sit, ebyen ka kreye yon boutik nan yon semèn, nan 2, 3 jou si w gen bòn konesans yo. Èske w wè sa m di w lan? Donk se poutèt sa Shopify vin Sipè, sipè popilè, e genyen menm nan gwo mastodont yo ki travèse yon pati de biznis yo sou Shopify paske platfòm nan li vrèman fasil a itilize. La, mwen pa pral mete aksan sou diferans ki gen sou chak platfòm. Men chak platfòm gen avantaj pa yo, yo gen defo pa yo. Youn nan pi gwo defo ke anpil moun konnen Shopify gen, se pa rapò a SEO Shopify la. Sa vle di, fòk ou travay SEO Shopify la anpil, e tout moun konn sa k SEO a. Si ou pa konnen SEO a, se pa egzanp, se yon aktivite ki pèmèt ke lè yon moun, pa egzanp, si pa egzanp w ap vann bag nan boutik ou an, ke moun nan al sou Google, li tape, mwen vle achte yon bag, sof ke boutik ou an pa pral moute pami premye boutik ki parèt nan rechèch lan. Se sa ki SEO a, se ke se de aksyon ke ou fè, ou mennen nan sou boutik ou an pou fè an sòt ke lè yon moun fè yon rechèch pa rapò a yon atik ke w ap vann nan boutik lan, ebyen boutik ou an parèt nan premye lis antrepriz ke Google liste pou moun nan. Sa m di w lan? Donk se sa ki SEO a. Ebyen Shopify pa tèlman bon nan sans sa. Ou sa m di w lan, fòk ou travay li anpil, fòk ou mete des applications. Defwa fòk ou menm mande yon devlopè, ou sa m di w lan, regade kòd HTML yo pou plase des trucs byen presi pou ka ogmante SEO Shopify la. Men etan done ke laplipa de moun k ap itilize Shopify, yo itilize sa yo rele piblisite peyant, donk yo pa vrèman, paske SEO a se sa yo rele tout ce qui est trafik òganik. Trafik òganik se ke se yon moun k al chèche bag lan e ke li fè rechèch sou Google, li jwenn boutik lan. Ou sa m di w lan, ou pa peye okenn platfòm pou fè moun nan vin sou boutik lan. Donk se yon rechèch natirèl li ye. Se sa m di w lan. Men etan done ke pifò moun ap peye piblisite, donk yo yon ti jan I don't care de SEO, ou sa m di w lan, lè yo fèk kòmanse sitou, ok? Donk sinon ou gen 2 3 lòt platfòm ki vrèman ap konkiranse Shopify aktyèlman la, men ki pa osi bon ke Shopify, se GrooveCart ke mwen mete an gra e avèk Commerce HQ, ok? Paske yo menm sa yo fè, yo entegre 2 3 opsyon ke sou Shopify ou oblije gen des applications pou gen opsyon sa yo. Pa egzanp, lè w pran Countdown, sa vle di ou wè ti, m te ka di, minitè ki ap defile lè a, k ap di, kòm si w di moun nan, ah, ou gen 10 minit an pou achte bagay sa, oubyen ou gen 7 minit. Ebyen sa se yon aplikasyon pou mete sou Shopify pou genyen li. Pou fè sa yo rele upselling, se aplikasyon osi pou itilize sou Shopify pou fè li. Sof ke jan de platfòm sa yo, yo entegre tout bagay sa yo menm. Sa vle di, ou pa bezwen vrèman aplikasyon pou, m te ka di, optimize boutik ou a nan sans sa. Èske sa m di nou an? Donk vwala, vwala de twa platfòm kon sa ou menm ou gen dwa okouran de platfòm ki genyen deyò a pou itilize. Si toutfwa w ta vle chanje tout bagay sa yo. Donk omwen li bon pou konesans jeneral ou. Paske lè pa egzanp w ap fè biznis sa a ke w pral rankontre dot pè, sa vle di dot moun k ap fè menm biznis ansanm avè w, ki petèt pral pale de Wix pa egzanp, ou wè sa m di w lan, kòmsa w gen dwa okouran ke jan de platfòm sa yo, ben, yo egziste, ok? Ebyen, mwen, kòmsi konsèy ke m ba ou e konklizyon ke mwen fè pa rapò a videyo sa, se ke Shopify se meyè platfòm e meyè chwa ke w ka fè jodi a. Nan ki sans ke si w pa konn kode, ou pa yon pwogramè, ou pa yon kodè, ou pa konn kreye sit, ou pa sesi, ou pa sela, tout ce qui est technique, ou sa m di w la, ebyen Shopify sa yo rele, kòman jan yo di sa an anglè? Oh la la, kòman, newbie friendly. Newbie friendly, sa vle di se yon moun ki vrèman pa tèlman konn anpil bagay ke w ka itilize platfòm nan sipè fasil. E nou pral wè nan videyo, se vre ke videyo n ap swiv kòmsi nan fòmasyon an la, videyo mwen eseye detaye videyo kòmsi vrèman koupe yo. Non sèlman mwen koupe yo, e mwen fè an sòt ke yo yon ti jan kout, gen ki yon ti jan long, m pa gen okenn videyo ki depase plis de 10 minit, se sa m di w lan. Men se vrèman lè l nesesè ke m kite videyo a ale trè lwen. Sinon mwen koupe yo pou n ka ale sou chak seksyon e pase a laksyon sipè vit e moute an boutik nou an sipè vit. Ou sa m di nou an? Donk, si pa egzanp ou gen konesans sa ke m ba nou nan videyo a, nan fòmasyon an, ebyen w ap wè ke Shopify li sipè fasil a itilize. Ok? Donk vwala, se tout sa m te gen sou Shopify, anfèt, sou plito platfòm e-commerce. Nou gen yon lòt seri de videyo ki pral pale totalman de Shopify e de kisa ki Shopify lan, de kòman li fonksyone e de kòman ou menm ou ka, de kesyon petèt ke w ka gen pa rapò a platfòm nan ke nou reponn nan lòt videyo. Mwen di w a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tcha tcha.